C'est la raison pour laquelle je te demande de prendre, virgule, beaucoup d'attention. Ou pa ka di vigil la. Ou pa ka di vigil la. Non, vigil la se pou moun k ap ekri. Vigil la se pou moun k ap ekri. Se pa ekri w ap ekri, ou pa ka di vigil la. Vigil la se pou moun k ap ekri Intested. Oh mon Dieu. Ou pa ka met vigil la nan bagay, ou pa ka pale, ou met vigil la dan la. Je comprends, Ralph. Antouka, tu as raison. Kontinye. Tu as raison, Ralph, tu as raison. Bon, e, wi, nèg pa, monchè, m ta renmen kòmsi ou idantifye pou nou nan tout menas ke ou te jwenn aprè ou fin reprezante drapo a, èske ou sonje youn ke ou te ka di pèp la? Comme j'ai dit, c'était difficile, tu connais. Voilà. Voilà. C'était... Kontinye, men, oh! Misye se yon poliglot men, misye se yon poliglot. E sa k fè wè, misye, wè jan misye fè l la, ou te sipoze poze l kesyon an fransè. E te set, m konnen w pa konn fè m wont. Fransè. Roup, fransè. Fransè. C'était pas, roup, fransè. Ralph, non, mon frè, mon frè, attends. Intercept, roup, fransè. Je te dis que vous êtes un grand polyglotte. Tu parles toutes ces langues, tu parles français, tu parles anglais, tu parles espagnol. C'est un Ralph, c'est un petit Ralph. Wow. Wow. Wow, c'est à féliciter, man. C'est à féliciter, man. Merci beaucoup, hein. Merci beaucoup, hein, s'il te plaît. C'était pas trop facile que ça, mais j'ai réussi, et maintenant j'ai tout que j'ai. J'ai l'Haïti avec moi. Tu connais, on fait ce qu'on doit faire, tu connais. Ok. C'est, en ce qui a trait avec la pratique, comment T'as dit quoi? Comment tu as eu l'occasion de faire pratique, comment tu pratiquais cette langue? Quand avez-vous l'opportunité pour pratiquer toutes ces langues? Parce que je sais que et tu, J'ai vécu beaucoup de temps en République dominicaine. D'accord, ok. Non, ou pa met lang la au féminin. Ou konnen m pa pran l. Regarde, regarde. Moi, je suis haïtien. Mon première langue, c'est créole. Mon deuxième langue, c'est français. Oh, mon Dieu. Tout le monde, comme on le connaît déjà, tu connais. Mon troisième langue, je l'ai appris en République dominicaine. Et le quatrième aussi. Et je suis en train d'apprendre le cinquième, c'est turc. Tu connais, c'est un peu difficile, mais I'm doing my thing, you know. Haitian for life. Tu as quel âge? Tu as quel âge, mon ami? Moi, j'ai 20 ans. Tu as quel âge? J'ai 22 ans, excuse-moi, j'ai 22 ans. Wow. J'ai 22 ans. 23 ans et bien, très bientôt. I'm about, hein? Oh, Jésus. M mouri. Konprann. Sou ka yon bagay yo, m mouri. Vous avez une famille? Vous avez une famille? Ouais, tout le monde a une famille, hein. J'ai ma famille, j'ai ma mère, hein, mes frères et mes sœurs, tu connais, hein. On est beaucoup, hein. Oh, Voltaire. Ah. Je vais faire Et j'ai des frères que je connais pas, tu connais, parce que Sekou, Voltaire, sekou, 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 Voltaire. J'ai des frères que je connais pas parce que mon père était un capitaine. Ça, j'ai des frères dominicains aussi que je connais pas. Ce sont des frères perdus, tu vois. Sekou. I can hear him. Ok, je comprends. Mais je vais faire une petite rectification pour toi. Quand on parle de la famille, la famille, c'est ta femme, c'est tes enfants. Mais quand on parle de tes parents, ta mère et son père, ce sont tes parents, ce n'est pas ta famille. J'ai compris, mais pour le moment, je suis célibataire, hein, j'ai pas une famille, j'ai ma famille en normal, tu vois. J'ai pas un père, j'ai ma mère et mes frères et sœurs. Sekou, Voltaire, sekou. So, on my side, I see those people, they talk like we Anglè, intercept. Roup, anglè. Yeah. On We my just side, switch. Yeah, I see those people. They would like we try like a little bit, you know, speak English a little Hold on, bit. hold So on. that's why. Hold on. I can't hear you. Sorry, bro. I can't hear you, though, you know. Yeah, you hear a little noise on my side? Can you hear me right now? Yeah, now I can hear you. Okay, sounds good. So, how long you been live in Republic Dominican and DR? How long you been there? It's like about 10 years, like going like back and forth, Haiti and Dominican Republic, you know. Okay. So can you tell me a little bit about those Haitian people who live there? Can you talk about Haitian people Wow. in the DR, in the Dominican Republic. Yes, how they treat them, how they treat them over there. Wow. Yo, you know, like we're a hard worker, like we like to work, you know. Everybody doing your thing, you know. I understand that. So Simple like that. When you saw IShowSpeed, what came in your mind? What you like? What you felt? What you felt when you saw them, when you saw Speed at the moment? Like it's not You feel any kind of the emotion, stuff like that? How you feel No, like it's you not gonna about, there's not emotion right there. It's like he's a famous guy, you know. He's doing, you know, like he's famous, you know. When I saw him, I said like, that's opportunity, you know, to ask him like this question, you know, and I did, you That's know. what you did. Okay. So when you saw his face, what you see in his face? Something change, or you see what he, like he stayed the way he was? When you Bruh. said like, why you didn't go to Haiti? Why He's you just didn't a regular person. It's not that, you know, it's not that Yeah. big, like Yeah. It's just a regular person, bro. Entèsèt mande èske misye santi bon. Èske misye santi bon. What I'm talking about, No, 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 we're not talking about that. Yeah, I'm talking about the way his face, like, you know, Entèsèt, when rup, español, rup, español. Okay. ¿Qué pasó cuando Ey, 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 lo talè, viste? Talè, talè, talè. Non, genlè pou yo voye kado a, ou pale anpil lang tou, man. Yo, that's awesome, man. That's amazing. No. I try, man. I ¿Tú try hablas to stay español in life, también? you know. A little bit, un poquito. No. Hablo un poquito. No, está bien, viejo, está bien, diablo. Wait. Sí, yo hablo un poquito, yo hablo un poquito. Damn, tú estás haciendo lo tuyo, viejo, tú hablas tanto idioma, eso está bien, viejo. ¿Y cómo tú aprendiste? Ok, yo te voy a preguntar algo ahora. ¿Cómo tú aprendiste a hablar todo ese idioma? Yo soy como tú, yo soy hombre de negocio. And you know what? I used to do business too. I'm a businessman. I'm a seller. I used to sell. I can see that, man. I can see that. And I learned from Ralph because Ralph is one of the biggest. El número uno. Ralph es el Entèsèt, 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 rup, pòtigè. Oh, m pa pale pòtigè. Português, eu falo português. M sèlman konnen, eu não falo português. Ey, mezanmi. Ey, mezanmi. Ralph, man, I'm proud of you, Ralph, man. I'm proud Yeah, m fyè de Men si w ka pale, si w ka pale yon ti kal turk, marhaba. Ey, mezanmi. Moun pa bezwen antre nan bagay mwen a Ralph. Yon moun ki antre nan bagay mwen a Ralph, monchè, e ou ka pran. Mezanmi, pa bliye sipòte m, guys. Nou konnen. Yeah, epi tou, pa bliye aswè a, Entèsèt, nimewo la tout moun konnen se 407 776 40 00. Anpil moun pral achte machin nan men w. Epi Entèsèt, mwen ta renmen. Mwen konnen w se yon moun ki respekte pawòl ou. Demen si Dye vle avan 3 zè pou voye kòb paspò a bay misye avèk kòb k ap fè l kado a. M ap voye, w ap gen tout prèv yo epi ou menm ta renmen w fè yon ti Yeah, mèsi, silvouplè. Pa bliye m ap live dimanch si Dye vle, epi mwen gen yon show m ap kòmanse ki se Fè m viral. Pa bliye guys, Entèsèt ap bay yon Toyota nan show Fè m viral la. Se Entèsèt ki se sponsor ofisyèl Fè m viral la. Li pa t vle m di sa. Li pwobab pou chou sa kòmanse le 15 mwa sa oubyen le 22 mwa sa. Ok Show a se fèm viral nap gen Interstate ki sponsor byen blan Doktè Romy nou gon pakèt gwo sponsor show a rele fèm viral nap pran yon gwoup tiktokè nou pwal jwe avèk yo live map gen poum fè yon video poum eksplike nap bay machin nap bay 3000 dola pou premye ganyan, dezyèm ganyan 1500 dola, ikonpri twazyèm ganyan. E n ap bay anpil kado avèk jèn TikTok, ou pa bezwen popilè pou nou pran w. Show a rele Fèm Viral. E pa bliye sipòte Entèsèt Gaz. 407 776 40 00. Achte machin nan men li, epi pou li sipòte frè w lan. Entèsèt, se te yon plezi, man. A la prochèn. Nou pral pran yon lòt sponsor kounye a Interstate fò ou ba lòt moun chans tou. Ralph. Donk, Ralph, n ap mande pou moun yo silvouplè abòne ansanm avèk nou. Moun yo kole zèl la. 6 31 3 81 Nou pap pèdi sa guys, paske nou toujou fè ti live le maten. Ralph. Wè wè. Ou tande m? Yeah m tande w wi chèf. Ou tande m Ralph? Yeah m tande w wi sipèsta. Wi, so m ap mande moun yo, yeah, m ap mande moun yo pou yo abòne ansanm avèk nou paske nou konnen nou gon biznis nan kominote a. E m ta renmen pou nou sipòte m guys, paske sipò n ap ban mwen, e se sipò nou bay kominote a. Paske nou konnen, e m gon travay m ap fè depi 12 an, e m son moun ki an misyon. Ok. E gen anpil jèn ki enspire de nou menm, ki pa t gen konfyans nan tèt yo. Ebyen jounen jodi a, nou wè jèn sa yo ap pwodui, jèn sa yo bay anpil rezilta. E silvouplè an nou pa neglije biznis yo nan kominote a. Paske biznis yo nou bezwen yo. Menm lè l piti, li gwo, ebyen yo enpòtan pou yo fè pati de kominote a. Èske w wè tèt ou nan, èske w wè tèt ou nan, je m'excuse, èske w wè tèt ou nan misye avan w ale? Oh yeah, on jèn konsa ki gen tout talan sa yo. Nèg pa, se misye pou m ta di si l wè tèt li nan Interstate man. Pa bliye demen si Dye vle avan 3 zè, 1400 dola, y konpri yon vwayaj Mexico oubyen Brezil. Mwen menm, m la pou m fè misye. Jan l pase, l pase. Yeah, san pwoblèm. Epi youn nan bagay pou m kapab di, yon sponsor Si w pa prepare tèt ou, sponsor a wè nan nan ou menm ki prepare w dabò. Jounen jodi anpil moun envesti nan Ralph men Ralph gon sakrifis li te fè a tèt li. Se sak fè nap ankouraje ti jèn yo, se pou nou chache fè sakrifis avèk lavi nou, pou nou aprann. Aprann yon bagay ki ka ede nou. Ti zanmi an pat aprann anglè pou l te ka kominike avèk IShowSpeed, nou menm nou pa t ap ka wè l jounen jodi a. Sa vle di anpil fwa, ou pa fè yon sponsor yon favè, men se paske w te fè tèt ou, ou te prepare tèt ou, ou te travay nan tèt ou dabò ki fè yon sponsor li menm kapab vin envesti nan ou. Monchè, nou pral travay avèk patnè e patnè vwayaj la, epi demen si Dye ve, Pou di m tout bagay. Demen si Dye ve, Kòb la sipoze rive avan 3 zè epi vwayaj la tou bay. Ah ben ok. Mèsi bokou mezanmi, an nou abòne. Ou mèt dekonekte kite m avèk misye pou m ka pran yon lòt sponsor epi aprè rapidman pou nou pale. Guys abòne avèk Interstate, abòne avèk mwen tou, abòne avèk tout paj misye, abòne avèk tout ansanm guys.